Wi, alo, bonswa mesye. Wi, bonswa, kòman nou kapab ede w? Wi, e se yon parenn wi ki te ban m nimewo w pou m te kab kontakte w pou yon ti djòb sekirite. Oh, ok, m gentan wè kiyès wi. E w ap sèlman gen pou voye yon lèt motivasyon pou nou. Oh, ok, yon lèt motivasyon. Wi, m tou gen lèt motivasyon m. Ok, trè byen. W ap sèlman voye l nan mèl mwen pou mwen. Non, m pa kwè m bezwen voye l pa mèl non, paske se yon lèt ki toujou nan tèt mwen. Kòman sa toujou nan tèt ou? Wi, se lèt S. Lèt S? Ou ka eksplike m pi byen sa w vle di an? Wi, paske se yon lèt m renmen anpil, se li menm ki toujou motive m. Kèt, mesye, sa w di an li biza wi, m pa rive konprann ou. Men, èske w gen eksperyans deja? Eksperyans? Mezanmi, o si se pou eksperyans, m chaje eksperyans wi, se bagay m pa manke. Ok, èske w ka di nou konbyen tan eksperyans ou genyen depi w ap travay? M gen nenpòt 25 an depi m ap chèche travay. Bon, mesye, antouka m pa konnen èske se paske w pa konprann oubyen se nan betiz w ap pase nou. Pou w jwenn travay sa a, fòk ou pale anglè. Anglè, fòk m ta pale anglè tou? Wi, evidamman fòk ou pale anglè. Ebyen, si m byen konprann vòlè yo se ameriken yo ye? Alo? Genlè e chans m pa gen wi.